lè chèk polis yo an reta, se li konn di men kilè y ap pare. Wè, donk se li ki ban m enfòmasyon sa. Glise non l ban mwen non, si toutfwa. Non, m ap voye, m ap ba w l. Si sa pa respekte, m ap ba w l. Ki mirak Bob se pa moun si son sous 100% koton. Non. Li pa 100% koton. Epi yo fatige nan lari a, bagay sa. Yo fatige m tou mwen. Wi. Lè m sou gwo vitès, m oblije ralanti. E pou ralanti, se sa y ap pale avè w. Wi, e m konprann yo. M konprann yo. Epi n ap mande a Roudy Normil, depi Lwizyàn, pou rantre an kontak ak enspektè a, piske jiskaprezan, l ap tann lajan machin nan. Lajan machin nan? Ou poko janm jwenn li, non? Enspektè ou jwenn te bay mesaj pou li. Sitwayen te voye 2000 dola ameriken ba li pou voye machin pou li a. Li poko voye l? Non, li poko. Misye pa vle, non. Malgre tout fanmi misye di pou l remèt kòb la, misye pa vle. Misye pa vle? Non. A men fanmi an pa sansib pou non yo. Ke fanmi yo kotize, remèt kòb la pou li. Remèt kòb la. Ok, lè w fini glise m nan fanmi an, kòrèk. Paske m pa vle konfonn prenon ak non. M ka mande kèk 4 grenn moun nan fanmi an leve chay sa. E si misye te mouri? Si misye te mouri, fanmi an t ap kite chen manje l? Wi. Fè sa. Ah, mezanmi. E non, nou kap. E demen w ap fin ban mwen. Wi, m ap ba w l, kòrèk. N a rele enspektè a pandan jounen an, si anyen pa mache. Wi. Anyen pa fanmi sa, monchè. Ok. Fò leve tèt nou. Nou gen 2 moun, talè, ban m pran 2 moun sou telefòn yo avan nou pran sitwayen an avèk EDH ki ansanm avèk nou, se Jose Davilmar, e aprè n a pral pale avèk IHSI ki yo menm gon grèv yo tanmen jodi an. Jose, bonjou. Bonjour, bonjour Guerrier, bonjour à toute l'équipe du Boulevard. C'est vraiment un plaisir maten. E EDH sèlman vle fè pase le message ce matin ke li konsantre anpil efò e tout moun ka wè les efforts ke EDH fè, li deplwaye pou pèmèt ke efektivman pwodiksyon an ogmante e alimantasyon an tou amelyore konsiderableman o nivo de la zòn metwopolitèn. Pou nou rive jwenn plis kouran, gen anpil efò ki fèt. Pami efò yo, lajan depanse pou gaz. Les techniciens sont d'arrache-pied, yo toujou prezan lè gen deklanchman pou pèmèt ke yo ka rebalanse sèvis lan. Men malerezman, malgre tous ces efforts, gwo efò pou ki fèt la de la part de abone yo, li pa fèt paske EDH rann li kont ke les recettes y ap diminye chak jou malgre ke efò l ap fè. E nou di moun yo konsa ke li pa posib pou nou ka kontinye bay sèvis lan si yo menm yo pa reyaji pozitivman. Sa m konprann pa reyaji pozitivman, pase nan kès. Dayè, EDH jodi an, li gen yon pakèt efò l ap fè pou l pi pre kliyan yo. Jodi an la, ou pa bezwen kite kay ou, ou pa bezwen deplase pou w ka peye EDH. Ou gen dwa tou senpleman ale sou MonCash, swiv enstriksyon yo, w ap peye EDH. Pase nan, aktyèlman la, n ap monte de kyòs o nivo de sipèmache k ap rete louvri menm apre lè heure de bureau, sa vle di jiska 9 è di swa nan sèten sipèmache, n ap anonse yo trè pwochènman. Answit, si w fè 44 88 77 77, 44 88 77 77, ou voye yon SMS avèk nimewo NIK ou, l ap ba w egzakteman balans ou. Jodi a, n ap pral bay de twa ti chif o aza. Ann di o nivo de la zòn metwopolitèn, Pòtoprens patikilyèman, ki dwe nou pou le mwa de jen 1 milliard 500 millions de gourdes. Se sèlman 10 milyon goud nou rive antre sou 1 milliard 500 millions de gourdes. Sou 23 224 moun ki dwe EDH, se sèlman 2189. Je dis bien, sou 23 224, se sèlman 2189 moun ki rive konn adrès EDH. Nan gran kliyan ki dwe EDH 4 milya goud, se sèlman 99 milyon goud nou antre. Nan zòn Taba, se de chif o aza kòmsa. Nan zòn Taba, ki dwe nou 900 milyon de goud, se sèlman 8 milyon goud nou rive antre. N ap pwofite di moun yo EDH ap pran dispozisyon pou l kontrenn moun ki pa vini peye. Dayè, trè pwochènman, nou pral pibliye la liste des mauvais payeurs au niveau de notre site ki se www.edh.ht. N ap pibliye non moun yo, sa se premyè etap lan. E etap suivant yo ap pi kontrenyant pou pèmèt ke moun yo, mezanmi, pran wout EDH. Jwenn kouran avèk peye EDH, yo marasa. Jodi a, si nou vle gen plis sèvis, si nou vle ke gen plis heure d'alimentation, il n'y a pas d'autre solution. EDH fè jwèt pa l la deja, ou menm fè jwèt pa w la ki se pase peye EDH a tan anplis. Lè n di a tan, sou chak fakti genyen yon dat limit. E kote n ap pale la a sèt dat, toutes les factures sont distribuées. Moun pa plenyen, ou jwenn fakti w. E si w pa jwenn fakti w, se pa yon pretèks pou w pa peye EDH. Donk se sa, nou di un grand merci au Boulevard e n ap tann tout moun. N ap raple tou senpleman, Fè 44 88 77 77 pou w ka jwenn balans ou dwe EDH. Mèsi anpil Jose Davilmar. Genyen dcpj ki raple tout moun ke sètifika ki fèt nan dcpj yo se gratis, depi yo fin achte resepise DGI an, donk piga yo peye yon santim ak raketè ki ta mande yo pou peye lajan. Bon, nou pale avèk talè Bob, avèk Augustin Ernson sou grèv sa IHSI ap fè. Donk n ap pale de anplwaye yo. Augustin, bonjou. Bonjou Pierre Dieuseul, bonjou Obed Céline, Ti Bob C, bonjou Pierre Renel René, bonjou ak tout oditè, oditris k ap koute Boulva maten an. E jan ke ou di l la, mwen se Ernson Augustin, mwen ap travay kòm ekonomis nan IHSI, ki se Institut Haïtien de Statistique et d'Informatique. Se yon plezi pou m entèvni sou Boulva a. Donk, deja nou anonse yon grèv manch long. Raple nou ki pakou, èske te gen demach ki te fèt deja bò kote responsab yo, kisa yo di nou e poukisa grèv sa a? Wi, e jan ou wè nou te mete l nan avi nou te fè pase a, donk se yon grèv nou ap mande pou ajiste salè nou avèk ban nou pi bon kondisyon travay. Men jis avan ke nou ale nan sant de demach nou fè bò kote direktris jeneral la, e fòk ke nou di w ke a lèd de atik 137 nan kòd travay ayisyen an, Leta bay tèt li obligasyon pou ke li ajiste salè tout anplwaye li yo a chak fwa ke gen yon varyasyon de IPC ke IHSI pibliye ki ale odela de 10 pousan. E fòk ke mwen di w tou ke IHSI, sou titèl Ministè Finans, se sèl enstitisyon ki la pou pibliye done ofisyèl ki ka pèmèt ke desidè politik yo, swa nan sektè piblik oubyen nan sektè prive, kapab pi byen planifye aktivite ekonomik yo. Si n ta va konsidere dènye chif IHSI sou IPC, IPC mwa jen an, li varye de 18,6 pousan an glisman anyèl e de 1,8 pousan pa rapò o mwa de me 2019. Sa vle di konsa, pri byen avèk sèvis nou ap konsome nan ekonomi an, yo vin 18,6 fwa plis elve pa rapò a mwa jen ane pase. E pa rapò a mwa me nan menm ane sa, pri yo vin 1,8 fwa plis elve. Sa vle di ke salè ke nou menm kòm anplwaye yo, nou ap touche l ap vin pi. Deja? Non, m ap esplike w. Nan bagay, menm si se de entèpretasyon sa k ap ekri yo, se de moun ki konnen kèk bagay e ki gentan ap de bagay. Men kèk moun k ap imajine de bagay tou. K ap imajine tou. Poukisa yo pa tann otorite ki la pou sa? Paske sous nou yo di ke misye pa di tout pawòl sa yo, misye pa pale tout pawòl sa yo y ap di a. Kisa sous nou yo di l di? Yo di pye koupe, yo di l mouri. Ou pa te gen yon sitwayen menm ki lage yon voice, li di w, men misye di a midi a la, misye mouri. Misye te di w misye ap mouri, li te di w misye ap mouri, misye mouri. Ou konprann? Bon, alòske lè w pale avèk responsab yo, yo di w misye la, misye pa. M ta renmen wè misye, m ta renmen wè. Nèg isit mètdam anpil tou menn. Ou panse misye kap kache? Nèg isit mètdam anpil. Pa egzanp, yè dimanch yo di misye mande manje, misye mande manje. Misye di tout sa rantre nan matrakaj la tou. Misye di ba l manje. Menm sa w sot di nan lòt sans lan, sa w di an ka osi vrè tou. Se bagay pou fè w konnen. Mwen menm m ta, poukisa w pa ka envite kèk moun nan près lan fè yon kout je pou bagay. Paske isi, mèt la, se yon peyi terib. Yon peyi terib peyi a ye. Nèg isit, sa k rete pou yo pran yon nèg ki gen resanblans a Nèl, y ap jwenn anpil. Y ap jwenn anpil bon bagay, y al met kouche bagay epi fè moun ap gade epi konprann? Tout bagay posib isit. Bon, bon, tout bagay posib. Se yon peyi espesyal vre. Ke otorite yo pran angajman pou yo ban nou yon ti bilan. Ban nou yon ti bilan, bay laprès yon ti bilan. Wi, non men se yon ankèt k ap mennen tou. Se yon ankèt k ap mennen. A men bay yon ti bilan. Paske lè yo pa bay yon ti bilan kite bagay la konsa la, yo kite nou sou swaf nou. Kite nou sou swaf. Antouka, entèwogatwa kòmanse, se sa nou aprann. Donk yo kòmanse entèwoje misye, men ki sekrè. Donk selon responsab nou pale a, donk kesyon tout moun ap pale, site non. Donk otorite a di. Men yo di yo depoze yon bagay sou biwo Garcia Delva, dcpj te depoze yon bagay pou li. Bon, sa yon lòt bagay, m pa konnen. Se ekri. E li pa gen rapò a sa? M pa konnen. M pa gen enfòmasyon sa. Bagay la lage la, ti plen nouvelis la. Wi, m pa gen enfòmasyon. RFM, Samuel Celine, li lage li. Se anba a l afekte. M pa kwè l t ap fè yon bri kouri konsa. Bon, mwen m pa gen enfòmasyon. M wè lòt konfrè te ki afekte anba dcpj voye bay pou bòdwo pou Gracia Delva. Donk fò n ta konnen èske li lye, li lye avèk, mwen m pa t li li, m pa, se mwen m pa afekte nan palman. Se wè m wè y ap fè deba sou li. M ta renmen konn sa l ye, egzakteman. Ou konprann? Gen anpil kase fèy kouvri sa nan bagay sa a wi la. Eben, Fò n veye de prè tou, wi. E sa nou ka pran pou entoks lan, sa yo ka ban nou kòm entoks lan, se pou fè n dòmi epi pou yo regle lòt bagay y ap regle yo, wi. Wi, men nou abitye avèk entoks yo menm. Lè entoks yo vini, nou konnen yo, paske nou nan metye a, nou konnen ki kote ki ka bay nou meyè enfòmasyon. Tanto yo di w Anèl pa sou pale, Pa egzanp, nou sonje machin yo te pran, yo te pran machin, yo asosye, yo di se machin entèl, epi apre se pa sa. Byen. Mwen trè trè pridan avèk ansanm enfòmasyon sa yo. Sa fè mwen prefere ke m al nan sous lan, ke m ap pran bay moun ap repete. Ban nou ti bagay ou jwenn nan sous la, an atandan. So, sa sous, sa ou jwenn nan sous la. Sa m jwenn nan sous lan, Anèl toujou lopital, l ap resevwa swen. Ok. Pye pa koupe. Ok. Answit, konsènan entèwogatwa la, li kòmanse, li prèske fini, yo prèske fini entèwoje li. Ok. Answit, pandan operasyon an. Sous la pa di w si yo fè sezisman de sa yo kòmanse jwenn? Non, yo pa di sa. Yo pa di sa? Epi yo pa t sezi ankenn machin lè yo t ale arete misye Okay kote l te ye a, piske nou sonje gen yon machin ke yo te lage, yo di se machin ki te mennen Anèl pandan ke se yon machin ke yo fè sa fè lontan. Bon bagay si sous la pa di w, sous la bon manti. Sous la pa di w lè misye gad nan fenèt li wè lapolis ap vini l kouri antre anba kabann. Non men sa m te bay sa deja. M te bay sa deja. M te bay li deja. Sous la di w li sa? Men pa menm sous sa, men m te bay sa deja. M te bay sa deja. Epi y ap ba w bon bagay. Yo te kwè yo di w sa, y ap ba w bon bagay. Epi. A kilè w pale a sous la? Yè swa. Yè swa? Wi. Ou gentan gon bagay an plis? Men bagay midi yo k t ap plede gaye. Non men bon, m pa nan bagay midi. A pa m di w nèg a voye voice, di w Anèl mouri depi midi. Ou konprann? Ok. Donk, an atandan ke otorite yo fè limyè sou kesyon Anèl la, paske li toujou kenbe aktyalite an, e nou menm n ap kontinye chèche lòt enfòmasyon nan sous ki la pou sa. E si sa k ap soufle yo ta parèt vrè, otorite jidisyè an Ayiti ka jere dosye Anèl la? Non, yo kapab. Ou panse gen twòp non k ap site? Oh! Mezanmi! Bon, moun lou sa yo. E pou sa lajistis la la. Yo pa ka rele, yo pa ka rele jij blan vin tande yo la. Moun ki gen richès peyi a nan men yo. Moun ki 90 pousan richès peyi a nan men yo. Hein? Fòk otorite yo mete. Men moun yo malpwòp anpil mèt la. M pa t panse moun yo te sangwen nan eta sa. M konnen sangwen wi, men m pa t panse yo t ap desann osi ba konsa mèt la. Oh! Kòman sa? Men lè m wè nèg la kite mezon machin li an, an pil fatra k ap fè vè sa yo anba mòn bagay la. M wè moun yo moun malpwòp tout bon yo wi. M wè moun sa yo se kouvèti, se yon koulè yo genyen men tout anndan yo sanble fatra. Si yon nèg ka gen yon machin de liks, yon mezon machin de liks, omwen l pa peye bare pil fatra sa. Ou poko janm moute ap desann nan kriswa m kwè wout ou fè. Kwè wout ou fè. Anba ti mòn kriswa. Ou pa wè yon mezon de liks machin k anfas. Ou pa wè, mezanmi pou m pral achte yon machin de liks, epi odè nozeabond fatra fè m malad, men pandan m ap antre nan mezon an. An m pa gen yon minimòm pou m di moun fatra yo boule l mwen. Pou m peye de twa nèg, m di jere fatra sa mwen. Leta. Ah non mesye. Ah moun sa, moun sa yo, mesye, moun sa yo terib men finalman. Kote yo soti finalman? Ok. Pierre Renel, sa n ap fè? E moun Siri yo, moun Asiri yo, moun sa yo. Nou prale nan, nou prale dirèkteman nan aktyalite a, e aktyalite a se. Men yon kote m ta vizite men. Se anba lavil lan. Se anba lavil lan, genyen bòn nouvèl, puiske genyen efò k ap fèt la pou pèmèt ke aktivite lavant lan reprann nan mache Kwabosal, komèsan nan mache yo deja pare pou reprann aktivite yo, divès dispozisyon deja pran nan sans sa. Ministè Travo Piblik nan tèt kole ak Polis Nasyonal deja tanmen yon vas operasyon netwayaj nan mache sa kote nou konnen l deja genyen gwo tansyon ak zak vyolans yo k t ap taye e ki t ap renye semèn ki sot pase a, yon sitiyasyon ki te pouse anpil nan komèsan sa yo al refijye yo devan lokal palman ayisyen an pou monte mache sa ki se mache mache Bòb se mache Bòb se Jean Georges Blaise repòtaj. Sa fè 2 jou depi yon operasyon netwayaj deklannche nan mache Kwabosal la ki paralize depi anviwon 8 mwa. Se travo piblik k ap tante bay espas la yon lòt vizaj nan wete kèk gwo lo pil fatra nan Kwabosal la ki sanble ak yon kote move tan sot frape. Tou sa se anba je lapolis, prensipalman inite espesyalize yo tankou udmo, bòy ki ap fè ale vini nan perimèt la pandan netwayaj lan. Si n kwè youn nan responsab ki ap mennen operasyon lapwòptay sa a, aktivite sa rantre nan kad pou fasilite ti machann ki te kouri kite Kwabosal la retounen nan plas yo. Edouard Hendy. Lapolis akonpaye nou e komite e mache a akonpaye nou e ke nou santi nou nan sekirite. Fatra n ap ranmase. Nou pral jete yo tou? Wi, nou jete yo. Yon espas ki vin pi sal pandan konfli ak zam yo, kote move lodè tout kalite ap fè moun eksplikasyon nan zòn Kwabosal ki toujou anba kontwòl gang yo. Èske ti machann yo ap ka retounen san pwoblèm aprè netwayaj yo? Antouka, Joseph Patrick se youn nan pòtpawòl komite mache a. Kanpay de netwayaj paske yo konnen ke ensekirite a li pa fòseman yon ensekirite kòmsi e bal ap tire, men fatra a tou reprezante yon ensekirite tou, ou kapab remake sa. Se sa k fè yo menm, yo tyen aske machann yo reganye plas yo, e non sèlman sa, epi pou yo tou fè netwayaj pou yo, yon mwayen pou pèmèt ke lapolis kapab sikile nan a tou lè nivo nan mache a, yon fason pou ka sekirize ti machann yo. Se sou plas Ditali Bisantnè, douvan palman an tou, anpil ti machann Kwabosal al pran refij yo. Menm jan sa fèt pandan operasyon netwayaj lan, komèsan yo swete pou fòs lòd yo ta kontinye monte lagad jiska nouvèl lòd nan bòdmè a. Nou pare pou nou pran aktivite nou paske ou wè kòman tout machann kanpe la an un seul homme pou ke netwayaj sa fèt, ou wè tout moun ap apiye sa k ap fèt la. Nan non tout machann Kwadèbosal, nou voye yon gwo kout felisitasyon pou li e ke nou swete se pa yon prezans pou jodi an avèk demen, men se pou l kontinye akonpaye nou menm machann Kwadèbosal. Satisfè e nou panse satisfaksyon an e li p ap rete la a sèlman, li prale pli lwen, paske sa a se yon grand premyè e n ap tann plis toujou nan men yo. N ap tann plis akonpayman paske nou p ap al fè yon bagay kòmsi de lendi a samdi. N ap mande yo akonpayman an pou ke jan lavil la te ye lontan, moun ka soti Petyonvil, moun ka soti Dèlma, moun ka soti tout kote vin fè ti mache, paske pa bliye la e santral, se makèt pèp la la ye. Se pa sèlman mache Kwabosal yo kwè ki ta dwe sou wot sekirite lapolis. Kòm zòn wouj, katye Lasalin merite yon atansyon spesyal, daprè menm sitwayen sa yo ki kwè toutotan pa gen lapè nan geto sa, ti machann yo ap toujou nan kouri. Non sèlman y ap sekirize mache a, epi fon yon pase nan sou komisarya Lasalin nan, bay moun yo sekirite pou yo viv, paske yo se moun tou, fò yo viv. Se sa ki pral pèmèt mache a stab, paske si Lasalin toujou gen kouri monte desann, mache a p ap stab. Men non sèlman depi Lasalin gen sekirite, e nou rete kwè mache a l ap an sekirite tou, paske konfli an se Lasalin li soti, li desann la. Se sa n ap voye ba yo kòm yon sinyal pou yo aji, paske se otorite yo ye. Pandan operasyon netwayaj sa a, belijeran yo sanble ap obsève yon trèv nan katye Lasalin, kote kout zam yo fè yon ti bese. Sepandan, anyen poko klè nan anviwònman zòn sa a ki toujou fè pè jiskaprezan, sitou aprè dènye evènman yo ki te lakoz pou pi piti yon ventèn kadav, ladan yo ti machann, pandan mwa jiyè a, san konte pil ak pakèt kay ki boule, sòti depi mwa novanm pou bout jiska jounen jodi a. Jean Georges Blaise, Caraïbes FM. Mèsi anpil Jean Georges Blaise. Oditwa lan poze anpil kesyon avèk Alo Lapolis. Yo di se Alo Lapolis ki ka disipe nwaj lan nan zye popilasyon ayisyèn nan, ikonpri fanmi Anel Joseph yo ki gen enkyetid an fonksyon de pleyad enfòmasyon k ap gaye tribò babò. Yo di alo lapolis mete yon fren. Mete yon fren. Donk anpil nan yo ki fè echanj avèk nou di li se li de misyon alo lapolis annik ale fè yon vizit dè lye. Ou konprann? Menm jan, menm jan operasyon ap fèt yo voye imaj, polisye ap siveye Anèl li lage yon, li lage yon selfie, epi alo lapolis di nou la. Nou la, men nou nan kare, nou sot wè entèl, konprann? E montre de pye, yo di, moun yo mande alo lapolis yon kout men. Men sa yo pè la, finalman. Jan lapolis, alo lapolis renmen pote boure. Sa k pase la? Gon pè ble k ap degaje. Epi se konfime, efektivman, e Gracia Delva gen envitasyon dcpj, Direksyon Santral de la Polis Jidisyè. Yon envitasyon, nou poko gen dat lan. Sekretè yo nan akèy lan te tèlman resevwa bòdwo a, ke yo sote, yo kouri al depoze l tou dousman sou biwo Don Gracia Delva. N'est que d'attendre, on attend. Manifestasyon yè nan Pòtoprens, yonn nan òganizasyon ki te lanse manifestasyon sa an direksyon anbasad amerikèn nan Pòtoprens, ebyen manifestasyon sa pa fè resèt. Yonn nan òganizasyon ki te lanse mouvman sa ki se Fòs Opozisyon Pwogresis lan, FOP, li denonse plan li di pouvwa an plas la ap manniganse la pou bloke pwosè Petro Caribe a, pa òganize eleksyon pou kreye yon vid enstitisyonèl ak afebli enstitisyon ki la pou konbat kòripsyon yo, se kèk nan estrateji pouvwa an plas lan pral adopte, daprè agwonòm Jean André Victor, dirijan FOP lan, li kontinye kwè depa prezidan Jovenel Moïse sou pouvwa a se.